poze kè w nan moman sa a pou n sipliye Senyè a. Senyè, nou apwoche, n ap pretann ou, ak kè nou aswafe, n ap pretann ou. Genyen k bezwen w touche, k ap pretann ou. Gerizon y ap chèche, y ap pretann ou. Lematen lè n leve, ke w pou n touche. Sa frè? Anfòm wi frè. Wi, sa vle di, m wè nou gen bib nan men, sa vle di legliz nou soti la wi. Wi, nou sot fè sa. E m byen kontan, m felisite nou, sa vle di nou gen Jezi deja. Wi, mwen m son moun k ap fè kanpay pou Jezi. Sa vle di Kris la te vin mouri pou nou, li pa lwen pou l retounen. Sa vle di m ta swete nou kenbe fèm. Bon frè, m felisite w pou sa w ap fè a. Ok, ok, pase bòn jounen mon frè. Dakò, ok. Se li menm nan bon tan, move tan, k ap toujou la, ki p ap janm lage. Monchè, pawòl de l'autre jour, menm sa pase o zen, monchè, w lage baz, e pa konsa. M te nan studio nèg, ou konnen m gen mizik m ap prepare, m gon demo m ap prepare la. Monchè, e pa konsa w ka lage Matisan, nou konnen pa nou la menm. Yo lè fini m di w bwè kleren an twòp nèg, w ap bwè konsa nèg. Monchè, di la freestyle sa ki l nou konn sikonstans lavi a. Men jan m wè sa sanble son bon kriye. Bon kriye a, dò. Bon kriye a. Mwen bwè twòp nèg, w ap konnen, konnen sa e pou l pa fini di, bon jan m tòde. Ou konprann? Sa vle di la se li ki nan m, ou konprann? Ah, ou konnen. Depi m mèt poko manje bòdè, depi m gentan wè l. A di se pou manje pou ou Ah, monchè. Ou wè m an twòp, ou gen la. Eskize m wi. Anfòm. Oh, ti kòb ou pote pou mwen la gran. Non, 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 mon frè, non, mon frè. Eskize m wi pou deranjman an, di mwen n ap. Pou deranjman an, sa vle di, mwen m se yon moun ki k ap fè kanpay pou Jezi. Sa vle di, m byen di nou, nou nan dènye tan. M te ka di nou ke li pa lwen pou l retounen. Sa vle di, m ta swete nou pran Jezi. Wi, se sa. Ou dakò avè m? Wi. Se yo. Bon. Pran Jezi. Mwen yon ti kòb m bezwen la. Yon ti kòb ou pote pou mwen, fè l yon fwa pase gwòg an m fini la depi maten m pa ka fè. Non, mon frè, tande, tande. Sa m ap di w la, e pli enpòtan pase kòb la. A vre di, sa m ap di w la. Ok, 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 ok. Se yon ti kòb ou pote ban mwen, ban mwen pase. Gade, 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 levanjil la pito, pase levanjil la ka ba w kòb tou. Gade, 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 gade. E, monchè. E sa m ka fè w kado, pran l. Wa gade sa tann. Sa sa ye la? Mèsi anpil. Monchè, poze ak ba w lan demen. Sa bon anpil menn. Wa oblije jete l menn. Sa e di w kont mwen menm. Ou kont mwen. Yo, ou kont mwen. Yo, nou pa ka jwenn. Ou kont mwen. Ou kont mwen. Nèg la ti pantalon rakakò, nou wè nèg la serye. Men se legliz nèg la soti men, se levanjil l ap bay. Frèm. Ki sa se a? Levanjil nèg la ap bay men. Ebyen m serye tou wi. Ki yon serye a? Sa di dwòg la ap bwè ki fè w serye konsa? Oh. Dwòg la se ledmi lasante, Bondye di w renmen edmi an wi frèm. Men se levanjil nèg la ba w. Bondye di w renmen edmi w. Pandansetan yo fè w konnen dwòg se ledmi lasante, fò w renmen edmi an. Nèg la serye monchè. Bon nèg la parèt li ba w levanjil li fè w. Bon pi gwo bagay li fè a men li fè w kado. Ou pas, sa k ap fèt? Pase wi. Anfòm? Yes. Sa k pase? Gen pwoblèm pas? Monchè, yon bagay ki k ap rive m la menm. Sa k pase? Sa di w, sa w gade la bro. Bay. Yon bèl bagay devan la, gen bagay a fè wi. Atchè, e apèn m sot preche m pa vle pou fidèl yo wè m la. Yeah, Konprann? M konprann. Fò m bon sou li. Moun sa yo nèg, moun sa yo pa, e pa moun kòmsi k ap pran levanjil nan men moun. Non, yo stipid anpil. De tout fason, fò m bon sou li. Se sa, M gen bib nan men m, m pa konn sa m ta fè la. E fason l ap vin la. Met yon fason monchè, gade pou wè jan m ye. Met yon fason jan m ye a. Stil tòg la nèt. Ah, touse sa, touse pa. Tann, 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 sa poko ka touse. E m ap voye bib la la menm. Ah ben m pap tèlman rete. Gad kòman ou ka fè sa. Ou mete w menm jan avè m epi pa gen pwoblèm pas, sa va. Fò m sa, fò m bon sou li la, fò m bon sou li. Paske met chemiz an m deyò, fò m bon sou li. Paske se ti bredjenn, ti, mete m nan stil bredjenn nan nèt. M pa pastè ankò. m ap gade w la. Ou anfòm. Ou bèl wi. Mèsi. M ta renmen gen w, ou anfòm. Ou ta renmen gen m? Wi. Bon, gen m non. M rete kwè lavi se li enposib. Bon, pou jan w anfòm, gade m byen pou w wè si mafya m ye, epi w ap di enposib. Ah bon, mafya w ye ti cheri? Wi. Enbyen se pa jan de moun konsa m ap chèche. Pa gade sou rad ki sou mwen, sou jan wè m ye. Gade pil afè w epi w ap vin di m bagay sa yo. Non cheri, pa gade sou jan m ye. Apèn m sot fèk konvèti, m soti nan mond lan. Non, m pa de jan moun konsa, se yon moun legliz m ap chache kounya. Kisa? Sa w ap chèche? On moun legliz m ap chache, m sorry.